Tout moun di eske pat gen bif vre. Pou n sensè avèk ou, nou konn tanperaman m. Wi te gen bif. Wi lè Mechans-T te di yon bagay ke m pa renmen, li fè mizik sou mwen, m fè mizik sou li. Wi te gen bif. Wi tout moun te kanpe nan limit FDX yo, tout moun te ret nan yo menm. Lè misyon kote m pa la, tout bif nòmal. Men, nou vin fè yon kalkil. Bon m pa ka di nou vin fè yon kalkil. Mechans-T fè yon kalkil dabò. Li estime, misye ban m yon kòl, misye di sa k ap fèt Franco poze man. M di m anfòm wi. Misye di ou konnen mwen m avè w nou zanmi lontan man, nou zanmi depi piti. Nou zanmi depi lè n ap demare nan mizik. Sa k ap fèt yo la p ap rapòte nou anyen brother man. Ap fè bagay, m tire pwen sou ou, tire pwen sou mwen tou. Pandansetan nou se 2 atis ki chaje moun renmen nou. Ou konprann sa m vle di w lan. So, sa w panse si nou fè yon pwojè ansanm man? Monchè m te gen pwojè e sa w anvi avèk Rodna ki te ap, ki ta pral sòti. M di misye ban m yon ti tan n ap panse sou sa. Bon aprè sa m vin twouve se nòmal man, ou konprann. Epi m di misye ki sijè n ap debat. Misye pran yon sijè la, misye di m n ap pran la yon fanm ki ap twonpe m avè w. Epi n antre nan estidyo vrèman e nou travay mizik la ansanm, nou fè yon bèl pwojè, nou moute Sendomeng, nou fè yon videyo, nou regle tout sa n gen pou n regle, ou konprann. So jodi an m panse fanatik mizik ayisyèn, fanatik rap, fanatik konpa, tout tandans, m panse anpil moun renmen sa k fèt la. M panse anpil moun satisfè de sa k fèt la, ou konprann. Jodi an la, lè m te fè bif, yon bò ap joure m, lè Mechans-T reponn yon lòt bò ap joure Mechans-T, men jodi an la tout moun kontan. Donk sa fè m konprann ke Ayisyen an se, li bezwen sa k pozitif lan men se pote l pou li. Nou menm ki atis yo, se nou menm ki pou pote leson an, ki pou pote, ki pou bay egzanp lan. Ou konprann? Moun nan renmen Franco Love, li renmen Mechans-T. So lè w afiche Mechans-T l vini, li vin enjoy. W afiche Franco menm moun yo vini. So, a ki enterè kounye a pou nou pa met tèt nou ansanm pou n fè makèt la bèl? Kounye a w pral plede wè Mechans-T, Franco Love nan sèl afich. Ase souvan nou pral jwe mizik sa yo ansanm. N ap kreye de koregrafi. Bon, tout se pou bote de la mizik, pou avansman mizik ayisyèn nan, ou konprann? E Franco pa kouri non, chante pati pa w la. Pa gen pwoblèm monchè, bon e mwen ki ekri l, ou konnen pa gen pwoblèm sa. O debi mon frè m t al eseye vre. Li di m souke kò m sanble m vle reve. Pou ou m bat bravo madanm serye vre. M pa t konn pi devan m ta pral selebre. Ou konn se bèt ki biza, plis di m poukisa. Ou pran mennaj ou pase l aleprèv. Nan ba l do l mande fas, vin wè l pi sou sa. Vin pa gen lechwa fò m ka mande prèv. Bagay la fèt, li fèt nèt si w vle mennen m nan leta. Li toujou di m lè li bezwen ou toujou an reta. Se pa premye fwa zanmi ap bay zanmi koudeta. Ou ka pa kontan blòdè m yo men m ap pete peta. Se pa verite m pa t ka ba w m pa t vle sousou devan w. Potko gen penetrasyon men m te souse devan l. Jan Mechans-T renmen pale de madan nèg. Mesye lè n jalou konsa fò n met relasyon pa nan règ. Wi gade. Yo, moun toujou di, ah, Franco ekri byen. Nèg sa yo konn ekri, mesye. Nèg. Wè nan mizik sa, kwè m si n vle. M pa itilize ankenn gwo pawòl. Paske de nos jours yo di m, ah, Franco, ou fè bagay yo twò di. Gen de pafwa w pase pa 14 chemen, moun yo pa vrèman konprann. Gade, m mete tèt mwen lejè. M di, jan yo pale m nan la, fò m, gade, m fè ti rim yo. Epi se youn nan bagay m estime m ekri pi senp. Nan konbyen tan? E nan konbyen tan m fè verse pa m nan? De sot lakay mwen al nan studio, yon 30 minit. Lè m leve nan maten pou m di, sa ki yon sijè a di ok, ak bon zanmi m ankò, e m di ok. O debi, misye te voye m al tcheke fanm nan, enben ok. O debi, mon frè, m t al eseye vre. Sa vle di, travay misye te voye m al fè a, m al fè l. Li di m souke kò m sanble m vle reve. Se kòmsi fanm nan pa dakò. An di, m pa konprann Franco Love. E pa zanmi Mechans-T w ye. Li di, o debi, mon frè, m t al eseye vre. Li di m souke kò m sanble m vle reve. Kounye a m pran frikat. Li di m pa t konn pi devan m ta pral selebre. Men w konn se bèt ki biza. Plis di m poukisa. Ou pran mennaj ou pase l aleprèv. Nan ba l do l mande fas, nan ba l do l mande fas, se yon figi de stil. M panse se bagay ki yon ti kras parèt pi difisil nan vès mwen an. Malgre sa, m fè l eksplisit. Nan ba l do, nan ba l do, nan ba l do l mande fas, sa vle di ke lè l vin enterese avè m nan, m ap pede panse ke se yon tès yo voye m pase moun nan, m pa gen dwa fè sa. Kounye a m deside bay do. M deside, ah, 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 monchè, ban m fè bak tande. Sa pa bon menm. Nèg a voye w teste moun nan, e se yon moun li pral marye. Ah, nan ba l do, manzè menm mande fas. Se kòmsi m vin ap pran konsyans, e manzè vin pi enterese pase m. Èske w konprann? Ebyen, nan ba l do l mande fas, m vin wè l pi sou sa. Kounye a m vin fèmen rim nan. Vin pa gen lechwa, fò m ka mande prèv. Mande prèv la, se li menm ki se mete madanm ou an eprèv. So, kounye a m vin fèmen rim nan, m fè rim nan pla. M pa eseye fè ankenn gwo teknik, ankenn kalanbou, ankenn miltisilabik, figi de stil. Ou èske w konprann? M just pase cool. O debi mon frè m t al eseye vre. Li di m sou gade, men rim yo, men rim yo. Ti kal rim. O debi mon frè m t al eseye vre. Li di m souke kò m sanble l vle reve. Pou m bat bravo madanm serye vre. Men m pa t konn pi devan m ta pral selebre. Sa e rim an e yo. Easy. M panse nenpòt moun ka ekri sa, ou konprann? Ou konprann? O debi mon frè m t al eseye vre. Li di m souke kò m sanble m vle reve. Pou m bat bravo madanm serye vre. M pa t konn pi devan m ta pral selebre. Kounye a m ap fè lòt rim yo. Ou konn se bèt ki biza. Plis di m poukisa. Ou pran mennaj ou, ou pase l aleprèv. Nan ba l do l mande fas, m vin wè l pi sou sa. M vin pa gen lechwa, fò m ka mande prèv. Bagay la fèt, li fèt nèt, si w vle mennen m nan leta. Li toujou di m lè li bezwen ou toujou an reta. Se pa premye fwa zanmi ap bay zanmi koudeta. Ou ka pa kontan blòdè m yo, men m ap pete peta. So, vibe pete peta a, sa m renmen ladan l, li fè lari. Si w konnen mwen menm, kèlkeswa jan sa ye, m ap toujou gon ti lari. Èske w konnen istwa? Lè pa egzanp yon nèg gon fanm, nèg la lage fanm ni nan zòn nan. Epi, yon lòt nèg manje l. Yon lòt nèg trip a fanm nan. But lè w rive nan baz ou, ou di, kèt, ou konnen m manje entèl? Menm si lòt nèg ki nan baz ou yo, e pa yo k manje fanm nan, men lefètke ou di ou manje, tout nèg fè po, po, po! Kòmsi tout nèg kontan. Menm si se pa nèg la k manje fanm nan, tout nèg toujou pran plezi lè w di, a, m manje madan kòmandan an. Oubyen m manje, a, wè ti fanm ki fèk vin ret nan zòn nan, sa k toujou ap fè enteresan nan bagay. Ti fanm ki toujou ap pase, e paran l vin depoze l sou machin. Oh, yè swa m byen manje manzè. Blòdè di, piu, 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 piu. Se desen, se desen sa k pase nan tèt mwen ki fè m vini avèk ou ka pa kontan blòdè m yo men m ap pete peta. Pase gon volim ou pou byen pase. Blòdè w kontan, blòdè di ayy. Menm si se pa nou k manje l men Franco manje l. Yeah, sa vle di se desen sa. So, ou ka pa kontan blòdè m yo men m ap pete peta. Ou ka pa kontan, pase e ou menm, e mennaj ou m manje, l ap toujou pa fè w byen. Men blòdè m ri la, ou di m ann rele anmwe, Dipak, lè w di Dipak, lè m di Dipak on fanm, m pa t ka manje, m manje fanm nan. Dipak rele anmwe mwen, ou di Woodboy, Kenny, lè w di Kenny, a manje moun nan, li di gèt! Nou bon sou yo. A sa w konprann, so, se sa reyalite a. Se pa verite m pa t ka ba w, m pa t vle sousou devan w. So, tout moun konnen m gon tanperaman G tou. So, m rive nan yon faz kote ke nèg la voye m fè yon tès, bagay la rive man. So, sa m pral fè kounye a man? M pa pral di nèg la, monchè, ban m di w yon bagay man, ou konnen, ou te voye m tcheke fanm nan vre man. Non monchè, se pa verite m pa t ka ba w, m te vle fran avè w, men m pa t vle parèt pou pousi tou. You know, so. You know, so m di e pa verite m pa t ka ba w, m pa t vle sousou devan w. Men potko gen penetrasyon men m te souse devan l. Te gen penetrasyon papa. E defann m ap defann tèt mwen. Fò w eseye di nèg la bagay ki p ap twò nwi l. Sa vle di depi nèg la konnen w pa t manje fanm nan, li ka ba w, li ka gen padonab pou ou. Ou devan 6 nèg a zam, ou konprann, w atè devan moun nan, nou toulède 2 viktim, e yo jwenn nou sou kabann vre. So, lanmò a kri devan w. Se tout mo w jwenn pou ka frape lespri l, atenn moral li pou di ou di, men potko gen penetrasyon epi m te souse devan l. Paske si w al moutre nèg la ou pa fè anyen ditou, w ap pran l pou makak, ou wè sa m di w la non? Mèsi anpil. Mèsi anpil e.